Hello, how you doing? Welcome back to the second part of the video, question words. Èske w te satisfè de premye pati a? Of course! Ebyen, se pou sa m vin avèk the second part for you, dezyèm pati a, where you're gonna learn more question words. Kote w pral aprann bokou plis de mo entèwogatif, especially WH questions, espesyalman kesyon ki kòmanse pa WH yo. Si w renmen sa, anyway, you love it! Share right now! Pataje videyo a kounye a si w renmen l. Fè plis moun moute gade, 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 gade. Pa bliye objektif nou se 100K abòne nou bezwen pou ane 2021 an, 2021 nan, se objektif nou sa. Pataje, epi m ap vini pou m vin eksplike w yo nan bon ti mamit. Stay tuned! Pew, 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 pew! I am back! I am back to explain you how to use the question words or WH questions. Kòman pou itilize WH kesyon yo an anglè. But nou te rive nan number 8. Ebyen, nou pral pran number 9. Let's go to number 9. Ann ale non. And number 9, we have, this is pronounced as whose. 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 Li pwononse kòm whose. Whose means ki mèt, a kiyè tèl bagay. Apatenans, ou itilize l, you use it for possession. Ou itilize l pou posesyon. Sa yon moun posede. Lè w ap poze kesyon, lè w ap poze kesyon pou konn mèt yon bagay. Yes! Ki mèt kay sa a? A kiyès kay sa a apatyen? You say whose, not whose. It's whose. Ok, whose is this car? Ki mèt machin sa? Ok, whose is this car? For example, ki mèt machin sa? Oh, it's mine. Se pa mwen, machin pa m li ye. It's mine. Ok, m ap ba w ti woulib, m ap ba w ride. Ok, m ap ba w ti woulib ladan. Pa enkyete w. So, it's mine. This car is mine. Whose is this car? It's mine. Se pou mwen. Oh, it's for Dukene. Se pou Dukene li ye. It's for Julio. Se pou Julio li ye. Ok. It's for Charles. Se pou Charles li ye. Good. Now, let's go to the number 10. Number 10, you can say what time. You can say at what time or what time. Ou ka di at what time, oubyen ou senpleman di what time, ki siyifi a kilè, oubyen kilè. M pa vle pou nan konfizyon avèk when, ki vle di kilè. At what time avèk what time vle di kilè oubyen a kilè. Ok, so you use it for time, the same for when. Ou itilize l menm jan avèk when for time. Lè w poze kesyon, ou bezwen peryòd de tan, ou bezwen lè, etc. At what time do you get up? A kilè w leve le maten? What time, ou gen dwa di what time, or you can say at what time. How you want. Jan w vle. What time do you get up? A kilè w leve? What time do you get up in the morning? A kilè w leve le maten? I get up in the morning at 6 o'clock a.m. Mwen leve a 6 è nan maten. Now, we're gonna go to number 11. Ok, onzyèm nan se what kind? What kind? You finish with whose. You take at what time or what time. This is for position. This is for time. You use it for time. And this, what kind? What kind? What kind of? Le plus souvent, yo ajoute of avè l. What kind of people are they? Ki tip de moun yo ye? But you use what kind for description. Ou itilize what kind pou deskripsyon. Lè w ap dekri tèl bagay. Lè w bezwen yon deskripsyon, ou bezwen detay sou yon bagay. Se pou sa w poze kesyon sa. So, ki stil, ki jan? Like I say, what kind of music do you like? Ki tip de mizik ou renmen? Li ka tradwi pa ki tip, ki stil, ki jan, etc. Ok. What kind, ki siyifi ki tip, ki jan, oubyen ki jan de stil, ki jan de mizik ou renmen, ki tip de mizik ou renmen, ki stil mizik ke ou renmen. What kind of music do you like? What kind of food do you like? What kind of food do you like? What kind? Ok, ou itilize what kind for description. Good job. M panse m ale slow, m pa twò prese. Tout moun k ap gade m la, yes, nou menm ki chita la k ap gade m, m ale pou nou, because it's not to show you that I know something. Se pa pou m montre w m konn yon bagay, m konn anpil. No. It's to show you that you can understand them and teach you them well. Now we are in how many. How many, you use how many for quantity or quantity. Ou itilize how many pou pale de kantite. Men lè w poze yon kesyon avèk how many, w ap bay yon kantite. But what kind of quantity? The quantity is a countable quantity. Lè w itilize how many, ou itilize l pou yon kantite ke w ka denonbre. Nou gade, al gade videyo ke m te fè deja a, ki pale de twòp e anpil la, ke m fè a. Oubyen al gade live Teacher Dukene te fè ki pale de how many and how much la. Good. How many, konbyen? How many students are there? Konbyen etidyan ki la? Wi, ou menm m wè w. Yeah, ou menm ou chita la, m wè w. Ou menm k ap gade m nan la, ou menm k ap gade m sou televizyon an, ou mete, yeah, ou pwograme l sou televizyon an, m wè w. Answit, kiyès ankò ki la? Ou menm la k chita la, m wè w. Yes. M ka konte, m ka konte, 38 mil nou ye, 38 mil, 38 mil nou ye, 38 mil. How many students are there? There are 38,000 students. Gen 38 mil etidyan la. How many students are there? Ou poze kesyon avèk how many pou pale de yon kantite, moun nan ap reponn, l ap poze, l ap bay yon kantite. Men apre how many, mo k ap vini an sipoze kapab ou ka di 1, 2, 3, 4 pou li. M ka di yon makè, de makè. M pa ka di yon dlo, de dlo, twa dlo. Non. M ka di yon bidon dlo. M ka enimere bidon an, konte bidon an. Is it clear? Good. The same for how much. How much signifie konbyen. Use it for quantity. So, you say how much, men diferans between how much and how many. You say how many after countable noun, and after you use how much, after how much you use a non-count or uncountable noun. Sa vle di ou itilize yon non ki pa ka konte. Pa ka konte. Pa egzanp, dlo, sab, mayi, diri, etc. Donk, lè m di how much, lajan, money, m sipoze mete yon mo konsa dèyè l. Ok, for example, how much money do you have? Pa egzanp, yon moun ap di m, n ap fè yon pwojè, m mande l konbyen lajan w gen? How much money do you have? How much money do you have? Konbyen lajan ke ou menm ou genyen? Now, let's go here. How long? How long? You use how long for duration or for length. Ou itilize how long for two ways, in two ways. Ou itilize how long pou dire, dire nan aprantisaj, nan yon bagay. Y ap poze w kesyon, lè ou bezwen dire de tèl bagay, yo poze kesyon avèk how long. For example, how long have you been learning English? I have been learning English for 4 years. M ap aprann anglè depi 4 an. Sa vle di m gen 4 an depi m ap aprann anglè, m still ap aprann anglè. Ok? Lè yo poze w kesyon avèk how long, yo bezwen dire a. How long have you been learning English? How long have you been watching our program? Depi kilè w ap gade pwogram nan? M gen 1 an depi m ap gade pwogram nan. M gen 2 mwa, m gen yon jou, 2 jou depi m ap gade pwogram nan. So, this is the first context. The second context, you use how long for length, ki siyifi pou longè. M gen yon tab la, and then I say, how long is this table? Ki longè tab sa? Lè sa, se dezyèm kontèks la. Ok? Now I use it for length. L-E-N-G-T-H. M itilize l pou length, ki siyifi longè. Great. You see, how long means konbyen. Ok, ok. Konbyen tan ou genyen? Oubyen li ka tradui pa ki longè tab la. Li gen de sans. But I give you one, konbyen. And now, how often? But for British English, they say often. So, w ap pale yon moun, li di often, often, li se aksan pa l la. Li gen dwa gen aksan British oubyen nan peyi pa l la, yo di often. But for American accent, you say often. Often. How often? Paske H la ou dwe aksantye l. Not how. Se how. How often? How often? How often, ki siyifi konbyen fwa. You use it for frequency. You use it for frequency. Ou pale, ou itilize l pou frekans. Ok. Lè w ap pale de konbyen fwa yon aksyon li menm li fèt. How often? Konbyen fwa ou manje tèl bagay? Konbyen fwa ou ale tèl kote? Konbyen fwa ou gade videyo nou? Konbyen fwa ou gade videyo nou yo? 4 fwa nan yon semèn. 5 fwa nan yon semèn. Oubyen 5 fwa nan yon jounen. 2 fwa nan yon jounen. This is how often. How often, for example, how often do you go to church? How often do you go to church? Somebody can say, I go to church every Sunday. Or I go to church twice a week. M ale legliz 2 fwa nan yon semèn. Or I go to church once a day. Or I go to church once a week. M ale yon fwa pa jou oubyen yon fwa nan yon semèn. Now I'm talking about how often. Good. How often, konbyen fwa? Okay, so we are done with how often. Good. Now we're gonna go straight to number 16. You say, how far? When you say how far, you're talking about distance. Lè w ap pale de how far, w ap pale de distans. Kan ou poze kesyon avèk how far, kisa w ap chache? W ap chache distans. Evalye distans lan. For example, you say, how far is your school? It's 15 miles away. Moun nan gen dwa reponn ou konsa. Ki distans lekòl ou a? Pa egzanp, ou gen dwa di, ki distans lekòl ou a a kay mwen? How far is your school? How far is your school? Ki distans? Lè w ap poze kesyon sou distance, you say how far. Ki distans? Ok? Ki distans? Ok, how far? You see it? How far, ki distans? Now, let's go to number 17. You say, how old? How old? When you say how old, you need the age of somebody. Ou bezwen laj yon moun. How old se ki laj. Lè w mande moun nan ki laj ou. How old are you? Ki laj ou? How old are you? Or, for example here, how old is your mother? Ki laj manman w? How old vle di ki laj. Epi w ap mete vèb la. How old is your mother? How old is your cousin? How old is your elder brother? Ki laj pi gran frè w la, etc. La ou itilize how old. How old. Sorry. Ou itilize how old. Good. Now, number 18, nimewo 18. How tall. How tall means ki wotè. How tall. Use how tall for height. Sa vle di pou wotè. Height. Ou itilize l pou wotè. When you talk about height, ou pale de wotè. Like, if you say to someone, how tall are you? La moun nan dwe ba w wotè l. Mezi l. Jan, wotè ke l mezire. Ok? Like, if you are buying clothes for somebody, you know, how tall are you? So that you can be at your ease to buy the clothes for the person. You say, how tall? How tall are you? Ki wotè w? How tall are you? Oh, yes, I am tall, you are short. Because you tell me, how tall are you? And before the last is how wide. How wide, you use it for width. Width. Width is like this. Width. Se sa yo rele lajè. When I say width. Okay. You use how wide for width. When you ask this question, you need the width. Lè w poze kesyon sa, se paske ou bezwen lajè. When you say, for example, how wide is the classroom? Ki lajè klas la? mezi. Lè w poze kesyon avèk how wide, ou bezwen lajè a. Ki lajè? Ok? Ki lajè bwat ou pote pou mwen an? How wide? Good. The last is how deep. How deep, you use it for depth or depth. Depth, you use it for depth. Sa vle di ou itilize l pou pwofondè. Ki pwofondè? Ok. For example, when you say how deep, you use it for depth. Depth. Like this. D-E-P-T-H. I don't know if you see it. M pa konn si nou wè l byen, si l parèt. Se D-E-P-T-H. Depth. Sa vle di pou pwofondè. For example, how deep is the well? Ki pwofondè pwi a? Èske pwi sa a fon anpil? Ki pwofondè l? How deep is the well? Moun nan ap reponn pou l ba w mezi a selon li menm, etc. Like, how deep is your love? How deep is your love? You know the song, man. How deep? Ki pwofondè lanmou w pou mwen? How deep is your love? How deep is your love? Ki pwofondè lanmou w? Sa se yon sòt de pawòl, etc. So, I'm glad you love it. M kontan si w renmen l. I'm glad if you appreciate even though you don't like it. Menm si w pa renmen l, si w apresye l. And if you learn from it, I'm so happy. Si w aprann anpil bagay de li, mwen kontan. Fè m konnen sa, fè nou santi sa, epi pataje, pa bliye objektif nou an. Se youn nan fason, you are the only one sponsor. Se ou k se sponsor nimewo 1 an. Nou pa gen lòt. Sponsor, se ou. Sa vle di pataje, sa fè m kontan lè w voye ti kè yo, lè w di nou jan w apresye travay la, sa fè nou plezi. Mèsi avèk tout moun, san n pa bezwen site moun pou lòt pa fè jalou. Oh teacher, se si pou jan m sipòte w pa lonmen non m. Nou tout, ou menm, ou menm, ou menm, ou menm menm, nou tout. Love to you. Anpil lanmou pou nou. Nou apresye sa e nou pap stop, never stop. Se 100 K li ye pou ane a. Pataje si w fèk vini ebyen sa pou fè la subscribe e bye bye.